Atake! Kontra, kontra, Bicha! Kontra, Bicha, n ap kenbe manzè nan fò! Mesye, kanpe la, kanpe la. Mesye, fò ti ouvri pou ouvri. Ouvri. Ouvri, mesye. Chèf, pran bò sa, pran bò sa, pran bò sa. Pran la, chèf. Kanpe la, kanpe la. Chèf, kanpe la, se konsa n ap tounen. La gon tou. Se konsa nou pral tounen pou nou vire lòt bò. Ayisyen k ap viv sou ti bout tè Dayiti a, li enpòtan pou nou toujou sonje listwa nou. E a chak fwa mwen renmen panse a listwa m, kòm jenn fanm ki fèt sou ti bout tè Dayiti a, mwen pa bezwen anyen ankò kòm motivasyon. Paske tout sa nou ta ka bezwen kòm motivasyon, nou te genyen depi 1804. Lè yo goumen kont kolon epi yo ban nou libète, zansèt nou yo gentan ban nou libète, sa vle di se yon devwa, se yon obligasyon nou menm pou libète sa nou kenbe l, nou konsève l, e pou n fè lòt pèp yo sonje ke nou gen libète a, nou te genyen l avèk fòs kouraj nou, pou yo pa ranse avèk nou. Prezans ou jodi a nan kanal la vle di kisa antanke atis e antanke sitwayèn? Antanke atis, m pa pral di anyen sou sa. Poukisa? Paske anvan m se yon atis, m se yon ayisyen. E tout fyète m genyen an, m pa genyen paske m se yon atis, m genyen paske m se yon sitwayèn ayisyèn ki fyè de yon pati nan peyi a ki se pèp Wanament lan k ap fè yon gwo travay. Sa atis pa atis, se pa sa ki vin pale. Ou se yon sitwayen ayisyen, fòk ou konsyan ke la a, se pa paske w se atis ki fè w vin la. Ou vin la paske w se yon sitwayèn ayisyèn an premye. Aprè sa, m se atis. Pita, mwen pral fè pwogram avè nou, m pral danse avèk nou, lè sa a m se atis. Men nan moman, mwen pa sèlman atis la pa. Mwen se yon sitwayèn ayisyèn ki vin la, ki vin pote sipò m paske pèp mwen an l ap fè yon gwo travay. Aprè prezans ou kòm patisipasyon, kote w bay kòm patisipasyon? Mwen menm sa m vle fè jodi a, se gade sou ti bout tè a, sou teren kote n ap travay la, kisa ki merite genyen, kisa ke nou bezwen, epi gade aprè ki analiz nou kapab fè avèk staff nou pou wè kisa nou merite. Paske youn nan bagay ki enpòtan tou, se ke fò nou pa kouri plonje san nou pa analize, san nou pa kòmsi panse kisa k ap pi bon. Fòk nou pa al pote de bagay ke nou pa bezwen, men fòk nou gade kisa pèp la li menm li bezwen, li nesesite pa rapò avèk sa y ap fè sou teren an. E m panse li te nesesè, paske lè w ap tande, tande ak wè se de. Lè w vini la, sou ti bout tè a, ou wè sa k ap regle, ou ka di ok m te vini, mwen konn kisa pèp mwen an bezwen. Men m pa ka kanpe e de lwen m ap gade. Men kanmenm tou, chak moun patisipe jan yo kapab e m panse jan mwen mwen vini jodi a sou ti bout tè a, m kapab gade avèk pwòp je m kisa nou bezwen, kisa n ap regle. Li te enpòtan pou m fè sa, konsa mwen menm mwen kapab konnen kijan m ka kontinye avèk pèp Wanament lan. Men annatandan, m vle raple nou ke mwen fyè, fyè, fyè. Nan ki nivo ou konte pote sipò pa w nan sou kanal la? Nan ki nivo ou konte pote sipò pa w sou kanal la? Deja m vle kòmanse pa vini la epi gade kijan sa ap pase, kisa nou bezwen, nan ki nivo n ap avanse epi konsa mwen m ap kapab deside avèk staff mwen èske gon bagay ki kapab fèt ou pa kapab fèt. Paske youn nan bagay pou nou fè tou, se ke mwen konnen ke atis yo, yo avèk nou, pèp la li avèk nou, men li enpòtan pou nou raple ke nou se yon pèp, nou genyen de moun ke nou eli paske nou kwè nan yo, fòk nou pa deresponsabilize leta, paske nou eli de moun ke nou kwè nan yo pa rapò avèk konsyans politik ke nou genyen, nou kwè nan yo pa rapò avèk kapasite ke nou kwè yo genyen, fòk yo fè travay pa yo. Men antanke atis, bourad, sipò mwen kapab bay la, m ap fè l e m ap toujou envite tout moun pou fè l paske men anpil chay pa Ou gon mo dankourajman pou ajan BSAP yo avèk travayè yo sou kanal la? On mo dankourajman? Mwen m pa gen mo dankourajman pou nou. Se nou k ankourajman an. M pa panse gen anyen la m ka pote anplis. Se nou menm ki fyète peyi a. Se nou k ankourajman. M pa gen anyen m ka di anplis. Nou ki t ap fè travay la. Pou BSAP yo, pou BSAP yo avèk travayè yo sou kanal la. Pou BSAP yo avèk travay la, m ap di yo gade mèsi anpil paske youn nan bagay ke mwen rann nou kont, se nou menm ankò ki kapab fè wout avèk tèt nou. Se nou menm ankò kòm pèp ki kapab trase chemen ke nou vle a. Se nou menm ki konn kisa n ap, kisa nou soufri pou li. Se nou menm ki konn kisa nou bezwen, se nou menm ki konn kisa pou nou mande e se nou menm ki konnen ki kote nou prale. Donk mèsi anpil avèk chak moun ki la. Mwen wè timoun, mwen wè jenn fanm, jenn gason, moun tout kalite, granmoun, de moun ki ta sipoze nan retrèt, yo sou kanal la. Sa vle di, yo konsyan ke gen de bagay, menm si yo pa ta viv li, men y ap fè l pou moun k ap vini yo, y ap fè l pou sitwayen, sitwayèn k ap vini yo. Pitit nou tou, sa se yon gwo leson paske Timoun sa yo k ap viv, paran yo ki sou teren an la, nou gen polisye, nou gen tout moun, nou gen tout kalite moun nèt. Timoun sa yo k ap viv sa, y ap grandi avèk sa yo rele yon santiman dapatenans. Y ap grandi pou yo konnen Ayiti a se pa m li ye, si se pa mwen menm ki mete l devan, pa gen pèsonn k ap mete l devan pou mwen. Men, dènye mesaj. Sa, li pral fè lòt pèp kòmanse di, bon wè Ayisyen, nou pa ka manyen yo jan nou pito, nou pa ka pale avè yo jan nou pito, paske Ayisyen konn sa yo vle, Ayisyen konn kote yo prale, Ayisyen se yon pèp e gade, ki gen leta, ki pa gen leta, ki nenpòt jan nou kanpe a, n ap vanse, n ap vanse avèk pwòp fòs pa nou. M kontan paske m wè timoun, jenn fanm, jenn gason, yo mete tèt yo ansanm pou yo vini sou kanal la. Mwen panse se youn nan senbòl viktwa, se youn nan senbòl fòs nou janm genyen e kanal la li se yon senbòl, li se yon senbòl pou pèp la. E sa, sa dwe rete nan listwa. Swa sa li menm li dwe rete pou lè pitit nou. Li fèt pou nou di kou sa pase, tèl ane, tèl ane, te gen tèl bagay ki te pase, te gen tèl pèp ki te kanpe anfas nou. E nou menm kòm pèp, a kòmanse pa Wanament, pèp Wanament lan ki se senbòl fyète tout peyi a nan moman. E sa m ap di mwen fyè de pèp Wanament, mwen fyè de nou. Nou gen fòs, nou gen kouraj, nou gen tout bagay. Nou kòmanse yon mouvman pou kont nou san anyen. Se nou menm ki rale tout dyaspora, tout atis, tout lòt moun yo ki vini yo, se nou menm ki rale yo. Di tèt nou jodi a si ta pa la nenpòt lòt atis ki pase la, yo pa la paske ok yo te anvi vini. Non, avan sa m te ka vini Wanament, m te ka sèlman jwe epi m fini. Men la jodi a m vini la, m vini m chita m ap pale avè nou paske nou gon wout n ap trase. Nou gon bagay n ap regle. Nou fè tout moun fyè de nou. E mwen m santi kòm ayisyen mwen fyè kòm jèn fanm ayisyèn, mwen fyè pou m di ou konn sa k pase, mwen soti Ayiti, mwen se yon ayisyèn, m ap viv Ayiti, paske jiskaprezan m al chwe lòt kote men m ap viv Ayiti. E la se senbòl fòs mwen li ye. Se la m vin resouse m, se la ki gen tout bagay ke m ka bezwen. E pèp sa, pèp sa se yon bagay ou p ap janm ka dekri paske moun yo renmen di, gade o pèp ayisyen pa disi pa dat, men wè sa m konnen nou, sa m konnen mwen menm se ke nou se wozo, nou te mèt pliye, nou pa kase. Nou se wozo nou te mèt pliye, nou pa kase. Sa rèd, rèd, rèd paske moun vle, moun pa vle, sa nou genyen an nou gentan genyen an, se yon bagay ki anndan nou. Nou jis ap mete l deyò pou lòt moun ka wè l, pou lòt pèp ka benefisye l, pou lòt pèp ka wè gade pouvwa nou genyen an, men pouvwa nou genyen an li anndan nou. Pa gen moun ki ka konprann li, paske m gen lenpresyon dèfwa menm nou menm kòm Ayisyen, nou pa konprann kantite fòs sa nou gen lakay nou an, kisa l reprezante. Nou pa konprann kantite fòs sa, gade kisa n ka fè avè l. E m tèlman fyè de nou, m tèlman fyè, fyè, fyè de nou. E m vle sitou di nou mèsi. Mèsi pèp Wanament paske nou bay tout Ayiti nan moman yon bagay kòmsi yon senbòl fyète, yon senbòl fòs, yon senbòl kouraj. M pa panse gen anyen ki ka kanpe devan nou si sa nou kapab reyalize. E m wè nou gentan fè yon pakèt wout, pa gen anyen n pa ka fè. Anyen. Vwala. Donk, wè, li di m konsa gon dezyèm kanal ki kòmanse yè kòm enfòmasyon. E se sa m t ap pale lè m di kanal sa k ap fèt la la se yon senbòl paske nou enspire e mouvman enspirasyon sa se yon gwo bagay. Nou enfliyanse lòt moun yo ki nan lòt zòn yo pou yo di gade, m pral fè kanal la tou, paske si pèp Wanament ka fè l, lòt zòn yo ka fè l. Donk, nou kòmanse yon gwo mouvman politik e sosyal san nou pa rann nou kont. E la a, fòk nou konsyan de fòs nou. Pa gen anyen ki ka kanpe nou ankò. Kanal la p ap kanpe.